nou ye? Nou swete ke nou anfòm. Jodi a nou pote yon lòt bagay pou ou. Se kisa li ye? Anfèt, nou ta renmen ou konnen kòman ou kapab akòde gita ou a san dyapazon ou ankò san akòdè si w vle. Si w vle ou kapab di akòdè ou di mwen se dyapazon. E se yon teknik ki trè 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 rapid e nou kwè ke aprè nou fin montre w li, w ap an mezi pou akòde yon gita. Brèf, e se jan ke nou te di w lan, jodi a nou pral montre ou kòman ou kapab akòde yon gita san ke ou pa gen yon akòdè ou di mwens ankò yon dyapazon. Nou kapab di akòdè ou dyapazon. E w ap raple ou ke nou te montre ou non 6 kòd gita. E anplis nou te montre ou konnen nòt yo sou tablati gita. Alò, se pa menm mwayen sa a ou pral kapab akòde gita ou an e san akòdè ou di mwens ankò san dyapazon. Ok! Nou te aprann ou non 6 kòd gita yo ki te Mi, Si, Sòl, Re, La, Mi. Byen antandi ou gen dwa achte yon gita, se pa fòseman pou jwenn li, pou jwenn kòd yo tou parèt konsa, pou jwenn yo òdone jan w li a pou w tande son yo sòti Mi, Si, Sòl, Re, La, Mi. Non. E se pou rezon sa, li enpòtan, avan ke nou antre nan tout lòt detay ansanm avèk ou, pou montre w kòman ou kapab akòde yon gita. Ok. Anfèt, kòd yo kapab òganize pa egzanp konsa. Pa egzanp, la, m pa kwè ke la nou pa tande okenn sansasyon de jan li te sonnen avan. La, egzanp, si w ta fè nenpòt akò la, li p ap sòti, li p ap sòti akò. Non. Menm si w fè l nan plas, nan pozisyon ke w ta vle fè l, li p ap sòti yon akò. Alò, se pou rezon sa w pral bezwen konnen kòman w kapab akòde l. Gita pou ou kapab jwenn yon son ki pafè. Ok? E kisa n ap fè? Nou ka kòmanse nenpòt kote. Nou ka kòmanse apati de premye kòd la, nou ka kòmanse apati de sizyèm kòd la. Mwen fè chwa pou m kòmanse apati de sizyèm kòd la ki se mi grav la. Kisa m fè? Mwen sere l, alò, selon zòrèy mwen, paske piske m pa sou dyapazon, wotè a gendwa pa tipikman pafè, ou di mwens tipikman jis, men omwen m sipoze jwenn yon son ke m kapab jwe. Ok, mwen ta chwazi kite mi an wotè sa. M chwazi kite mi an wotè sa. Kisa m pral fè kounya la? M prale nan kòd mi. Piske m konnen senkyèm kòd la rele la, alò m ap fè l nan sans dezòdone, senkyèm kòd la rele la, ò fòk mwen jwenn otè nòt la nan mi an pou m kapab akòde, pou m kapab akòde la parapò avèk kòd mi. Kisa m ap fè? Kounya la m ta di m konsidere ke mwen gen mi. Kounya la m ap fè fa, fa dyèz, sòl, sòl dyèz, la. Nan senkyèm kaz, mwen jwenn la. M jwenn la nan senkyèm kaz. Kisa m pral fè kounya la? M prale nan kòd la a, alò m prale nan kle dirèkteman kòd la a ale an. M ap sere l pou l rive wotè sa. Ban m fè yon ti tcheke pou m wè èske li rive. Non, zòrèy mwen di m konsa ke de son sa yo, yo pa ko idantik. Fòk lè m fè nòt ki nan senkyèm kaz la nan kòd mi an, fòk li kapab idantik avèk lè m lage kòd la a vid. Nou konprann? M ap eseye sonnen toujou. M ap eseye sere plis. Lè m fè remak la toujou, mwen remake se pa konsa toujou, se pa konsa. Alò li apeprè. Jiska prezan m santi m manke yon ti bagay. Ok, la, se ta kòmsi nou ta remake ke son yo idantik. Men, nou kapab eseye kite l. Pandansetan, lè nou kòmanse fè yon akò, oudimwens pase yon gam, e lè sa nou pral wè èske gen yon bagay ki manke, oudimwens si tout bagay ok. Mentnan, nou pral pase nan kòd re, nou gentan gen la avèk mi, nòt ki ta sanse bon, nou pral akòde katriyèm kòd nou ki se re, a lèd de kòd la. Kisa n ap fè? Nou pral nan kòd la, n ap fè menm jan ke nou te fè nan sizyèm kòd la. N ap di se, kòd la se la, di prezante nòt la lè ke l jwe a vid, epi n ap di se la dyèz, si, do, do dyèz, re. Sa vle di ke otè sa a, se li mwen dwe jwenn nan katriyèm kòd la ki se re. Pa egzanp, lè m sonnen la, li pa ban mwen otè sa a. Ebyen, kisa m ap fè? Mwen ap sere li jiskaske mwen rive nan wotè sa. Mwen sonnen re nan la, epi mwen sonnen re a kòd a vid. Remak ke m fè, m sispèk nòt ki sonnen akò David la yon ti jan pi wo, m ap retire yon ti bagay. Ok, mentenan nou twazyèm kòd, epi n ap akòde l alèd de kòd re. Kounye a la, piske twazyèm kòd la li menm li rele sòl, m pa pa jwenn sòl, m pa jwenn otè sòl la ladan l, lè ke m fè sòl nan kòd re, ki se nan, toujou nan senkyèm kaz, fòk mwen te ka jwenn kòd la otè sa tou, pou l bon. Fòk m te ka jwenn li otè sa. Men piske li konsa, li pa bon. Kounye a la, m pral eseye mete l menm nivo, menm wotè avèk sa. N ap remake m ap ajiste li jiskaske li rive. M remake kòd a vid la, nòt sòl ki sonnen a vid la yon ti jan pi wo. M diminye. Ok. Alò, e kounya a, nou pral pase nan kòd, dezyèm kòd. Non kòd la, li se si. Mwen sipoze al chèche si nan kòd sòl. E pou mwen ka jwenn wotè si epi m pral rann kòd si a li menm pou l rive nan menm wotè ke mwen genyen nan kòd sòl la. Se kòman sa pral fèt? Nou prale la nan kòd sòl, n ap di se sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, epi si. Wotè sa m sipoze jwenn li menm jan nan sa. Si gen yon ti chanjman antre yo, konnen l tou piti men l pa twò, li pa twòp. Mwen ta santi ke yo alinison. Lè m sonnen si a kòd a vid, epi m sonnen si nan kòd sòl, m santi ke yo ta alinison. Ok. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral chèche otè mi. Piske premyè kòd la rele mi, men n ap jwenn otè mi an nan dezyèm kòd la, men ki pral elve menm wotè ki nou dwe chèche l, n ap jwenn li nan senkyèm kaz. Men m ap fè pwosesis la pou nou, pou nou kapab wè pi byen. Pa egzanp, nou gen kòd si, lè m peze la m ap gen do, do dyèz, re, re dyèz epi mi. Sa vle di ke mi premyè kòd la sipoze eksprime wotè sa a. Nou prale, nou pral wè. Men kouman l ye kounye a. Poutan m bezwen wotè sa. Ok, e kounye a nou pral fè yon tès pou nou wè. Apati de la, m kapab di bon, gita m nan bay yon son ke mwen kapab jwe. Alò, si w ap jwe la, pa gen moun k ap di w, depi w ap jwe pou kont ou, pa gen moun k ap di w gita w la pa akòde. Men si w ap jwe akonpanye yon lòt moun, alò, piske se avèk zòrèy ou akòde l, sa peut arive l pa akòde nan nivo nòmal la. La kounye a la ou pral bezwen pou akòde l nan nivo nòmal la. Men, si w ap jwe pou kont ou, ou kapab jwe alèz. Alò, se sa m te pote pou nou jodi a. M espere ke n ap wè nan pwochen kou nou. Ok, bye bye. Ciao.